Bonjou, bonswa tout moun, mwen kontan rejwenn nou sou chanèl Brain Techno a. Ou menm kap swiv nou premye fwa sou chanèl la, sa wap fè, wap abòne, wap jèm, wap verifye adwat ekran telefòn ou an, wap klike sou ti klòch la, se konsa chak grenn mesaj ki moute, chak grenn videyo nou lage, wap lap moute egzakteman kleng sou telefòn ou. Envite zanmi w, fanmi w abòne paj sa a pou plis videyo paske n ap travay pou ou de jou an jou pou n pote plis sèvis lakay ou. Nou se Brain Techno, n ap toujou rete an teknoloji. Mwen deja di w mèsi dèske ou pataje videyo yo, ou envite zanmi w, fanmi w swiv nou sou Brain Techno right. Men kòman pou w abòne paj la. Bonjou, bonswa tout moun, se te Brain ki avèk nou k ap prezante nou yon nouvo videyo sou paj Brain Techno a. Jodi a, nou prezante w yon ti videyo ki trè kout, yon bagay ke w ki fasil ke w pa t konnen, nou vin prezante w. Videyo an se kòman pou kapab li mesaj w ap voye bay moun nan anvan ke ou voye l ale. Trè senp, si tout fwa w ap voye yon mesaj vwa bay yon moun, ou bezwen konfime, tout sa ou bezwen di yo èske w di l, men fason ke ou kapab voye l ale, lè w fin ou pral voye mesaj la ale, Ou fin voye vwa a, anvan ke ou voye l pou moun nan jwenn li, ok, men sa pou fè pou li mesaj la pou retande l avan ou voye l ale, si gen yon erè, wa siprime l, si pa gen yon erè, wa voye l ale. Ok, n ap swiv avè m. Kounye a la, m ale sou WhatsApp. Li ouvri, e mwen gen yon zanmi mwen ki rele Tekno. Egzanp, kounye a la, mwen pral voye yon vwa bay Tekno, ok, mwen peze sa, epi mwen di, Kòman ou ye Tekno? Ou anfòm? Kòman sa se fè? Ok, men kòman ou kapab voye yon vwa bay yon, si w ap voye vwa bay moun nan, si tout fwa w ap voye l, ou ta renmen retande l pou retande l. La, ou peze la pou voye vwa ale, tout moun konn sa. Ok, pa egzanp, ou peze la, ou pral voye vwa ale. E bonjou Tekno, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Èske w anfòm? Kounye a la, ou koche l. Depi w koche l la, li toujou ap mache. Epi, ou annik fè bak. Se tankou bouton telefòn ou an, m pa konn kijan li ka fèt, li ka fèt yon ti fòm si, ok? Epi mwen menm, flèch sa a, m peze l, m fè bak. Imedyatman w fè bak, epi w ap retounen sou li ankò, w ap wè mesaj lan ki pa t ko ranvwaye. Kounye a, ou ka retande mesaj la, si w fè yon ti erè ladan l, ou kapab siprime l. M pral fè w tande mesaj lan ke mwen te, m ta pral voye an, ke m pa voye l ankò, m bezwen retande l. E bonjou Tekno, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Èske w anfòm? Kounye a la, ou koche l. Depi w koche l la, li toujou ap mache. Epi, ou annik fè bak. E tankou bouton telefòn ou an, m pa konn kijan li ka fèt, li ka fèt yon ti fòm si, ok? Epi mwen menm, flèch la, m peze l, m fè. Ok, kounye a la m fin tande mesaj la. Si mesaj la pa bon, w ap annik peze ti bwat wouj lan. Si l bon, w ap annik peze flèch la, w voye l ale. Pa egzanp, li pa bon. Baw, m voye l ale. Sa vle di moun nan p ap rejwenn mesaj sa. M pral montre w kòman pou w voye l ale. Bonjou, Tekno, kòman ou ye? Kòman aktivite yo ye? Ok, la m koche l, epi m fè bak ankò pou m al montre w kòman pou w voye l ale. Ok, imedyatman w moute sou li ankò, w ap vin jwenn menm mesaj la, ou ka retande l ankò. Bonjou, Tekno, kòman ou ye? Kòman aktivite yo ye? Ok, la m koche l, epi m fè bak ankò pou m al montre w kòman pou w voye l ale. Kounye a, imedyatman m fin tande mesaj la konsa, epi m voye l ale. Sa vle di mesaj sa a m konfime ke, mesaj sa a m konfime ke li bon, m voye l ale.